ustedes de educación. Sabe que personal, maestro, o que mi alumno que está bien. Entonces, ese proyecto yo tengo aquí. Yo voy a empezar ese proyecto. Yo voy a empezar ese proyecto, ese proyecto está muy grande aquí. Como yo veo ustedes, un muchacho que comporta bien, me gusta la forma de ustedes, pero usted que tiene que me dar una oportunidad para seguir con ustedes. A mí yo no me gusta hombre charlatán. Yo no quiero hombre charlatán en ese trabajo, porque yo no voy a que a buscar una persona para encargar a usted. Ustedes mismos que pueden cuidar en ese trabajo. Ok, nosotros vamos a empezar conmigo ese proyecto sembrando cacao, echando hoyo y sembrando cacao. Ese proyecto es de ustedes. Ustedes tienen que ayudarme, yo tengo que ayudar a ustedes. Yo tengo que buscar para que nosotros, tú me ayudas, yo te ayudo. Ok. En ese proyecto, yo le voy a pagar a ustedes 800 pesos diarios, con comida. Por día? Diario. Con comida. Gracias, maestro. Ok. Con comida yo voy a ayudar a ustedes y 800 pesos. Yo voy a pagar a ustedes semanal. Ok. Ustedes, lo que ustedes van a hacer, oyendo hoyo, cacao. Por ejemplo, este hoyo de cacao que yo quiero 70 por 70. Escúchate, 70 por 70. Ese hoyo de cacao. Mira, ese cacao, por ejemplo, tú vas a hacer el hoyo así. Ok? Tú vas a hacer así. Así, así. Tú vas a hacer así mismo. Y ya eso. Escúchate. Por ejemplo, cuando yo vengo, yo voy a revisar a ver si usted se empezó bien. De ahí usted que va a saber, usted que va a hacer todo ese proyecto. ¿Está bien, muchachos? Está bien, maestro. Ok. Compórtese bien. Yo voy a ir, Pichón. Yo veo que tú entiendes más español que ella. Claro. Usted, de más adelante, tú vas a ser encargado de ellos. Y ahí tú puedes saber manejando a ellos al paso, ya tú sabes. Está bien, maestro. Cualquier cosa, tú me llamas, yo te digo, ¿ok? Ok, ok. Está bien, muchachos. Yeah, Dale para allá. Yeah. Sí. Èske n tande sa nou tande? Sa nou tande la? Yon maestro bon ke ti lontan pa te nen. Nèg la parèt, men gwosè pantalon solid, men gwosè chemiz nèg la, bon, m tande l ap pale la, mwen. Konbyen kilòt anba tenen nèg la? Men konbyen kilòt anba tenen? Sa w tande nèg la di? Nèg la parèt, men gwosè Nèg la pil vant kaka. Mwen yon vye bagay, mwen gen lè gon 38 oubyen yon 9 limèt sou li. Non men se sa m te bay la. Gen lè babokèt, yon babokèt men nèg la mete. Misye mal anpil kòm Mike. Misye mal. Mesye, m ap di nou bagay. E sa k fè mwen m pral kite Sendomeng nan. Sendomeng sa la twò di. N ap kite l. Sendomeng di pase yon bout fè, mesye. Pase yon bout fè, mesye. W ap imajine fenèt la. Travay, travay, fè pèl la sonnen. Fè pèl la sonnen, Makle. Sa misye ap di la menn? Mayèt la pa la menn, misye ap di fè pèl sonnen papa. Fè pèl la sonnen, Makle. Menm lè nenpòt jan sa te ka ye pou travay ou vini, menm lè travay la te di nèt la, w ap oblije fè l. Paske nou pa ka vin vòlè nan peyi moun yo. E travay nou vin travay. M ap di nou sa. Mwen m tande sa nèg la di a papa. Nèg la di konsa, pa gen nèg ki chèf nèg la. Mwen menm sèlman m vin la, m ap di nou, sere, e vin la, m vin la, m ap fè yon ti kòb. Aprè sa pou m annik retounen nan peyi m papa. Ou wè la, mwen m prèske gen 50 mil peso. Depi m annik fin fè 50 mil peso a mesye, misye pa bezwen konn a gwo pantalon nan l ap vin jwenn m ap travay la avè l ankò non papa. Mwen 30 mil m gen papa Ti Leogàn. Sa w ap fè avè l? M gen pou m al fè ti kay mwen Ayiti. E pa vre monchè, ou menm ou pral nan fè kay. Bon men gwo boutèy sa Ou menm bon eklere ou vin pran nan pawòl, bon pa menm konn, ou gen Sa nonm nan atò menm. Mesye. E sa m pa pou fè l, e bon pou bwè kleren la. Fòk yo pa avni w menn. Misye vin bwè kleren nan pawòl. Mwen aktyèlman la menm gen 25 mil peso la. M gen 25 mil peso la mwen fè la mwen menm nonm nan gentan sou menm. Bon pa menm ka bwè w sou mèt la. Kounye a si patwon vini la pi lwen kounye a ou sou nan travay la, travay menm. Wè la mwen menm aktyèlman la gade misye pa pran san avan anyen mesye, misye vin nan pawòl, misye pran la menm. Aktyèlman la m gen Men nonm nan men, nou tande l di w konsa ou l pral achte kay nan peyi nou. Mesye mwen m di nou sa papa, m ap kite travay la menn. Pase si e konsa misye ap fè bagay, m ap kite travay la menn. Sa vle di tout nèg ap touche menm kòb papa. Monchè, nou travay, man. Nou travay. Non, monchè, bon vye tafyatè sa menm. Lè mayèt la vin la, ke m di mayèt la sa menm. Dayè mwen m gentan gen kòb pou m al nan peyi m, papa, m pral fè yon biznis, men. M pral envesti nan jèn Ayiti yo, patnè m. Menm ke y ap di Ayiti gen ensekirite, gen kidnapin, papa. E peyi nou n ye, baz, nou prale, nou pral Ayiti, papa. Nan peyi kidnapin sa w pral envesti. Nan peyi kidnapin sa w pral envesti. Men misye sanble yon vòlè. Bon jwenn travay pou fè men nou pa vin travay. Nan Ayiti wi. Ayiti vle kidnapin. Pa men vin pa fè la pou travay papa. Travay papa. Sa vle di vre, jan peyi ap dewoule la menm, yon ti jèn ou deyò, se. Men sa k bèl la papa, nèg la gen anpil tan nan pawòl, li pa janm tande yon mo espanyòl non men. Gad travay vòlè a menn. Depi avan yè menn tout kòb li fè e bwè tafya avè l papa. M pap ba w manti frè mwen, m prale kite w la mesye, ann travay mesye. Ey mesye men mayèt la wi. Men mayèt la. Muchachones, ¿cómo está todo? Bon, tú sabes que estoy tranquilo, maestro, ¿y tú? Ok, me siente bien, me siente bien, porque él es un hombre que viene, está como borracho, eh. No, él no está borracho. ¿Qué tiene? ¿Qué tiene? ¿Cómo? ¿Qué pasa? ¿Él no desayunaste? No, maestro, tú sabes que tú no pagas. Parece que por eso que Mis hijos, escucha, escucha, mis hijos. No, de que yo no, yo lo voy a pagar a usted. Ustedes me están dando beneficio. Yo no puedo estar comiendo su sudor a ustedes también. Yo lo voy a pagar a ustedes a las 12. Espérate, mis hijos, escucha, estoy hablando contigo. Maestro la di nou konsa ke. Mira, yo voy a hacer todo posiblemente para yo pagar a ustedes a las 12. Ok. Mesye, maèt la di n konsa, li gen pou l vin peye nou nan mwa k ap vini an. A las 12 punto yo lo voy a pagar a ustedes. Nou tande, mwa k ap vini, maèt la gen pou l vin peye nou. Ustedes sí tienen que comprar algo. Kòmsi a la 12, mwa k ap vini. Mesye, ou pa tande menm. A la 12, mwa k ap vini an. Waw, ou pa tande menm. Maèt la gen pou l vin peye nou nan 12èm mwa menm. Ah, mesye, 12èm mwa menm. Mesye, mesye, Oh, sa misye gen la menm? Yo lo voy a pagar a ustedes. Pa m tande espanyòl menm. A las 12 y punto. Pa di anyen pou nou. ¿Me entiende? A las 12 y punto, ustedes pueden pasar a la oficina a cobrar. Ok, mis hijos. Bueno, para hoy nosotros, cuando nosotros cobramos, hoy es sábado, nosotros vamos a pasar a cobrar y el lunes temprano para que arrancamos. A las 12, pero a las 11:30, nosotros no puede estar trabajando. Nada más a cobrar. Maestro. Dígame, señor. Misye genlè di w anvi di w yon bagay. Kisa misye ap di w? Kòman fè? Háblate, háblate con él. Kòman fè a la 12, mwa k ap vini an? Wi. Non. Non, monchè, sa vle di nan mwa k ap vini an, a midi w ap pase touche nan mwa k ap vini. Nan mwa k ap vini. Nan mwa k ap vini. Ok. Gad fason bagay ki nan dyòl maestro a, e pou di w gwo kilòt menm. Se yon kilòt wi k anba tchene. Mwen di l sanble a yon soutyen, monchè. Son kilòt k anba tchene mayèt la, papa. Son kilòt k anba tchene. Men gad lajè pantalon nou, non. On vye ma, sa e mayèt li ye. Ou pa yon vye 12 bò kòt li. Hein? Non. Lo te dice que tú eres un bueno patrón. Ok, ok. Así es, así es. Me alegro. Entonces, ya usted sabe, pichón, a las 11 usted se para de trabajo. A las 11 usted puede pasar a la oficina a las 12 a cobrar. Puede descansar normal el lunes temprano para que arrancamos de nuevo. Ok, muchachos. Está bien, maestro. Como ustedes entienden más español que ellos, explícate a ellos normal. Ok? Mesye, maèt la di nou konsa, nan mwa k ap vini an, nou gen pou n pase touche, tande? Sa vle di. Nan 12 mwa. Non, e pa 12 mwa menm. Depi l fè midi, mwa k ap vini an, n ap pase touche ladan l. Ou wè, e sa maèt la t ap fè san. Sa vle di e sa l di w la? E sa misye di m la. Bon, nou Men se paske se ayisyen parèy mwen, men aprè sa, si m pa t ayisyen, frè, m pa t ap janm fè travay sa pou nou, papa. Bon, nou se tankou ki jan travay epi li pa peye nou, bon, nou. A men mesye, bon, nou konnen e travay nou vin travay. Lè l peye nou, mwen, l ap pi bon pou nou, monchè. E sa n pa ka konprann nan travay, monchè. Men nou bezwen manje, nou bezwen manje. N ap travay grangou. N ap travay grangou. Ou konnen n ka travay grangou. Ou konnen n ka travay grangou. Pale se tou e le so abola, balon. Ou gen lè sou men. Nou pa ka travay grangou. Non, monchè, nèg yo la pa ka travay grangou. M pral kot mayèt la pou nou. Non, yo pa ka travay grangou. Nou mèt travay, m pral kot mayèt la pou m wè kisa mayèt la ap di. Èske l ap ka ba nou yon ti kòb? Men alò, ou konnen m pa ka travay grangou. M bon, m vin avèk gwo vant li la. M vin ap travay grangou. Vin avèk vant li la, m travay grangou. Se pa ka bwè tafya menm, n ap bwè tafya menm. W a bay yo? W a bay yo? A kaka mayèt sa menm. Kaka li. travay, nèg sa pa ta pral vini. Travay 4 mwa, sa pa ta vini. Gen lè nèg pa gen lè. Oh, ya. Non, m pa ka travay non, mesye. M pa travay ankò, apa patwon pa peye. Patwon pa peye, mesye, nou pa sipoze ap travay konsa, men. M pa ka travay. Nou pa gen lajan, men manje nou fini. Nou pa gen. Dime, misye. ¿Sabe qué? Estoy tranquilo, mae, ¿tú cómo estás? Bien, bien, ¿qué pasó? ¿Qué le pasó a usted? Yo le dije a usted como a las 12 pasa la oficina, tú no estás trabajando. ¿Y los muchachos? No, los muchachos están trabajando, tú sabes. ¿Qué pasó? ¿Qué le pasó? ¿Tú no dónde vas? Pero dame mi cuarto pa pagar nosotros. Y si yo que yo te dije a las 12, como pero usted no puede aguantar hasta las 12. No, pero yo lo dejo la gente pa trabajo, pero la gente que tan malo, dice muchísimas cosas malas. De mí. Claro. Oh, Dios mío. Entonces ellos no tienen que pasar en la oficina a cobrar. Parece que la gente quiere matarme. ¿Y quiere matar a usted? Claro. Por dinero. Claro que sí, maestro. Ok. Mira, a partir de hoy, tú vas a ser responsable de ello. Porque yo no puedo estar hablando de eso. Oye, Está bien, yo no voy a pagar en la oficina. Lo voy a pagar el dinero a ti. Yo le voy a entregar el dinero. Ahora mismo. Sí, para tú pagarte a ellos. Está bien, maestro. Quítate, para tú pagarte a ellos porque ellos no tienen que pasar a la oficina, porque ellos están diciendo una cosa Está bien, maestro. Que no es. Ok, muchacho. Ok, gracias, maestro. Mire, está bien, tú le dices a ellos cómo puede arrancar el trabajo. Ellos sí arrancó bien, ¿no? ¿Verdad? Está bien, está bien. Ese Que Dios te bendiga, maestro. Está bien, igualmente, Messi. Está bien. Ok, nos vemos.